Blonde pa fè anyen menm nan mizik la non, se sèlman aksyon aktris la tap moutre moun, vwa nap koute a se pa pou li, se studio mizik la pa pou li, se yon kopi aktris la fè zero tèt mare. Humm! Huh! Why? Poukisa kòmantè negatif sa? Si w pa ka apresye fò moun nan, pa kritike ok, pa voye vye kritik sa yo. Hello Ti byen vini back lakay ou pou yon nouvo videyo jodi a. Videyo jodi a, tankou nou ka wè l nan tit la epi minyati videyo la deja di nou de kisa mwen pral pale. Mezanmi se yon reyaksyon videyo mwen fè, mwen pral bay kèk reyaksyon sou kòmantè mwen wè anba bagay, anba nenpòt bagay yo poste ki gen rapò avèk mizik Blondy fenk soti an, mizik videyo an byen di. Avan mwen rantre nan videyo a, m ap di ou menm ki deja abòne mèsi, yon gwo bizou pou ou, m ap toujou rekonesan anvè nou, m ap toujou di nou mèsi. E ou menm ki poko fè sa, se premye fwa ou vin sou chanèl la, abòne epi kite yon like sou videyo sa si ou poko fè l. Lè fini aktive ti klòch notifikasyon an, se li menm ki pral pèmèt ou jwenn chak videyo ke nou poste, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di ou ke Dimianji poste, kouri vin pran ti tèt zen pa w la, kouri vin pran ti tèt news pa w la. Si ou potko konnen kisa nou fè sou chanèl sa, nou bay news, aktyalite ak tout sa k ap mennen. San pèdi tan, ann rantre nan videyo a. Mezanmi, videyo sa mwen fè l jis pou m rakonte nou ki jan mwen santi m, mezanmi. Mwen pa fanatik Blondy, mwen pa fanatik pèsonn, mwen toujou di nou se nou menm ke mwen fanatik. Se abòne mwen yo, mwen fanatik, se nou ki fanmi mwen, se nou ki zanmi mwen. Donk, m fè videyo sa jis pou m reyaji sou kèk kòmantè mwen wè. Se pa paske mwen fanatik. Mwen pa gen kan m kanpe ladan l, ok. Mezanmi, Ayisyen vrèman, vrèman pa renmen ankouraje moun pou efò yo. Anpil atis prete mizik lòt moun, lòt atis. Sa pa janm yon pwoblèm paske se nan mond mizikal la, sa ap toujou fèt. Si yon moun tradui yon mizik, li chante l, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa pou nou kanpe, pou nou denigre moun nan nan eta sa, mezanmi. Gen bagay ki pa fèt. Ok, gen bagay mezanmi fòk nou panse avan nou fè yo. San pèdi tan, m pral rantre nan videyo an, guys. Men avan m rantre nan videyo a, m ap pwofite remèsye chak grenn moun tankou m sot fè l la. Ann ale pou videyo a. Premye kòmantè mwen te wè, men kisa li ye. Mwen te wè kòmantè sa ki di, kote pati pisin Kadilak lan, se pati sa ki t ap fè mizik lan pi bèl. What? Kisa, ki bagay ki videyo Kadilak sa? Se yon buzz ki t ap fèt deja, mezanmi. Buzz sa pase. Kounye a, ann bwè, ann fimen lòt buzz nou. Ok? Te gen yon dezyèm moun ki di, D-Perfect se yon atis kokorat ou ye. Si ou ka ap voye moun al gade videyo mizik madanm ou vòlè a. Li pa rele vòt atis ka entèprete mizik yon lòt moun oubyen li ka tradui l. Sèlman mwen pa ta vle yo bay Blonde pwoblèm paske beat lan pa pou li. Ok, li pa yon pwoblèm mezanmi. Moun nan gen dwa jis tradui yon mizik li renmen l, li chante l. Olye nou ankouraje moun nan, nou sonje jan Blondy te konn chante, jan moun yo t ap kritike l. Ok, Blonde travay vwa l, li fè tout efò sa mezanmi pou se konsa nou resevwa l. Wi, m ka konprann nou ka di mizik la pa pou li, men desann li nan yon nivo ba konsa mezanmi, se atis nou li ye, se anndan kominote ayisyèn nan l ap fè mizik. Fòk nou ka apresye talan moun, fòk nou ka apresye kouraj moun. Ah, mezanmi, Ayisyen parèy mwen yo sa. Ann pase nan yon lòt kòmantè mezanmi, paske yo anpil, mwen pa chwazi pran tout, mwen pran kèk tou ki ankouraje Blondy, paske se pa sèlman negativite a n ap sipòte, mezanmi. Hey, m tèlman wè moun pale mal anba bagay sa yo, mwen vrèman, vrèman navre, mwen vrèman tris paske mwen panse ti nasyon m nan te gen dwa gen yon chanjman, ok? Men lespri nou poko janm devlope toujou pou nou konprann ke nenpòt atis ka fè cover yon mizik oubyen li ka tradui l, li chante l. M pa wè gwo pwoblèm ki gen nan sa. Sèlman, Blondy fè twòp bagay, vrèman, twòp buzz pou yon konpozisyon, pou yon mizik ki pa menm konpozisyon pa l. Ann li kòmantè sa. Monchè, fanm nan te vle w karese l sou yon beat, li fè w karese l, men a a voye. An, D-Perfect, ou voye a a, jan w ekri bèl mizik ou pa ta kopye l, pou sa w t ap plimen l lan, pou sa ou t ap plimen l lan, jan orijinalite ladan l, tonnè, ou te bezwen plimen, ou plimen, men Karol G ki fè l. Nou konnen mizik Blondy chante a, se yon mizik de yon atis ki rele Karol G, mizik la rele Océan, li an espanyòl. Men si l chante l, mezanmi, m pa wè pwoblèm nan. Poukisa tout vye kòmantè sa yo? Ann pase nan sa guys paske mwen vle montre nou nan ki nivo nou vrèman pa ankourajan. Karol G ki fè mizik la, li tradui l an kreyòl. Sa son moun ki fè konn sa. Mèsi anpil, mizik Karol G an epi menm videyo a nou vòlè. Sèt moun nan gen dwa chwazi Sèt moun nan gen dwa chwazi stil videyo moun nan li wè a, li wè li mache avèk mizik la, li fè l konsa. Men sa pa vle di, ok, m konnen D-Perfect li menm vrèman gen anpil talan, se yon moun ki vrèman chante trè byen, li ekri byen tou, si tèks yo se pou li, paske anpil atis nan HMI la, tèks yo, nou wè yo fè yon mizik men se pa yo menm ki ekri tèks la. M panse li te ka fè plis efò avèk Blonde, ok, li te ka ekri mizik pa l oubyen li te ekri yon tèks pou Blonde. Men, si moun nan se sa l chwazi fè mezanmi, nou jis anbwase sa l fè a, ok. Anbwase l pandan n ap ba l kritik. Men nou vilgarize twòp. Nou lage bagay la mezanmi konsa n pa. Fòk nou ta bwase bagay la yon jan mezanmi, jan moun yo konn di an, vire bagay la yon jan pou n pa lage l konsa. Konsa nou lage oh. Nou vrèman fè m sezi. Vrèman, vrèman, vrèman nou fè m sezi, guys. Ann ale pou kòmantè sa, ok. Gen yon moun ki di, depi Blondy lekòl, li kreten, li kopyez. Kote orijinalite w? Tout bri sapat sa yo, se sa ou ta pral remèt? Mwen panse D-Perfect te chante wi, bèl bòz pou granmesi. Anmweyy, mèsi love. Humm. M pa wè sa pou m di de kòmantè sa guys. Paske mwen menm mwen twouve vrèman vrèman anpil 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 moun ok jan m di nou anpil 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 moun ki fè jan de kòmantè negatif sa yo ok. Yo vrèman pa ankourajan mezanmi lè atis la ap li jan de kòmantè sa yo li pa fè l byen ok. Gon jan n te ka di bagay la se pou n te nou te ka di Blonde. Ou fè anpil efò avèk vwa w paske mezanmi rayi chen an di dan l blanch jan pwovèb ayisyen an di an Blondy fè anpil efò nou sonje nan mizik ou sou may la mizik kijan mizik sa titre m pa konnen palmarès ou konsa èske w ka di m palmarès ou m pa kwè e konsa l ye non men gon bagay konsa ladan l paske mwen m pa vrèman tande mizik sa men guys nou te ka nou sonje nan mizik sa yo jan vwa Blondy te ye. Pou l chante nan yon ton ki ba konsa, yon mizik slow konsa, epi nou pa ka ankouraje moun nan. Why? Poukisa tout bagay sa yo? Nou te ka di, Blonde nou t ap atann plis, apre tout kalite buzz sa, nou panse se te avèk orijinalite w ou t ap vini bagay sa yo. Moun nou pa ka ap di l vòlè mizik, li dis li dat, li pa vòlè mizik, li jis tradui yon mizik, li chante yon mizik. Tout moun ka tradui yon mizik mezanmi. Ann li kòmantè sa paske kòmantè sa se yon kòmantè pozitif li ye mwen te chwazi pran li pami tout sa m te wè yo. Mizik la bèl men si te pi long se sa se tap sa nèt. Mwen apresye amelyorasyon ki fèt nan vwa Blonde koz li pwouve si l travay plis li ka chante e li chante pou kò l sa montre toujou li fè efò vre. Waww! Waww! Se pi gwo kòmantè, pi bèl kòmantè m te ka wè depi m ap gade pòs ki gen rapò avèk mizik Blondy an. Ok? Kòmantè sa vrèman vrèman rive sou mwen menm menm. Moun sa k fè kòmantè sa, se pou Bondye ajoute 100 tan sou lavi. Paske ou konnen kijan pou ankouraje moun ok. Se vre Blondy gen anpil amelyorasyon. Mwen menm nan videyo m te fè a, pou m te fè bagay ki kache anndan videyo a, mwen te di sa, mwen te felisite Blondy paske vwa l vrèman amelyore mezanmi vwa Blondy. Blondy fè anpil anpil efò ok. Ann li kòmantè sa guys. Karol G ap fè nou peye l pou mizik nou kopye a wi. Gon moun ki di sispann vòlè mizik lòt atis. Ou kwè m ap pran kòmantè ankò apre sa mezanmi? M ap kite rès videyo a. Pase nou vrèman dekourajan mezanmi. Nou vrèman dekourajan. Nou pa bay moun anvi pwodui anyen. Menm si li pa vrèman pwodui l vre. Men si l tradui yon mizik, li chante l, li peye kòb, li fè videyo, li poste l. M panse nou te ka ankouraje l mezanmi. M jwenn majorite moun anba chak pòs, anba chak ti bout videyo, oubyen anba chak nenpòt bagay, nenpòt sa yo poste ki gen rapò avèk mizik Blondy a, moun yo vin dekouraje l. Ok m konprann. Apre tout kalite buzz sa vre mezanmi, mwen menm m te atann plis. M te atann plis paske. M te gentan panse ke Blondy li menm l ap fè anpil amelyorasyon nan vwa l. M te gentan atann sa, m te di wè, jan yo kritike Blondy pou vwa l, lè l ap gen yon mizik pou l lage, kwè m si nou vle, l ap fè yon gran, gran, gran travay, yon gran efò. Men, guys, bagay yo anpil. Bagay yo vrèman anpil. Men moun sa di, elle a fait tout ce buzz pour ça. Moi qui pensais que c'était sa composition, ouf, c'est grave ça, mais elle l'a bien interprété. Moun sa fin, m renmen jan moun sa lage l la wi. Ok, li di l panse se te, li di l panse se te pwòp pwodui pa Blonde, men li byen entèprete l. Malgre sa, moun sa pa twò, twò kraze Blondy, li pa twò tiye l avèk kòmantè a. Bon, prefere n te fè pa nou yo konsa, mezanmi. Ooh, Jezi, Ayisyen men. Y al chache non atis la. Bon, mwen menm, m pa t janm konn, m pa t janm konn ni mizik la, ni ki atis ki te fè l, ni anyen. Se lè tout bagay sa w ap pale a, m al chache mizik la, guys. Mwen tande l, mwen wè sa moun yo ap di an, se vre. Mezanmi, aprann apresye, aprann ankouraje. Aprann bay valè a sa ki merite valè, paske lè yon moun fè yon bagay konsa, nou konnen Blondy li menm, li pa yon moun, li pa yon atis ki ap evolye lontan, ok? Blondy fenk parèt, nou te ka rele fenk parèt nan mond atistik, nan mond mizikal la, ok? Li fenk parèt nan mizik, mezanmi, li fè sa, Or, avan li pat konsa. Mwen menm, mwen felisite Blondy anpil. Mwen pa fanatik li, m toujou di nou sa, m di nou sa nenpòt 3 fwa. Mwen pa fanatik, mwen pa gen moun mwen fanatik, m pa gen kan, ok? Se nan kan abone m yo m kanpe, paske se nou menm ki sipòte mwen, se nou menm ki fanmi mwen. Ok? Men si l fè tout efò sa, m panse n te ka sipòte l. Mezanmi, aprann bay sa k merite valè, valè, aprann bay sa k merite ankourajman, ankourajman. Ebyen, mwen di w mèsi paske w te rive la nan videyo a. Si w rive la nan videyo a, ou potko abòne avèk chanèl la, pa ale san w pa abòne. Lè fini, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou w jwenn tout videyo nou yo. Bye bye, n ap rejwenn mwen nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw!